Sa n ap fè, man? Just poze m la menm. Poze m nan blòk nou la. Jodi a e wikenn li ye menm. M ta sipoze gentan sou nenpòt 4 ou 5 byè la papa. Ebyen se pa yon bagay mwen fè non. Kòman sa menm? Mwen just poze m la mwen menm baz. Ou konnen mwen, mwen renmen bwè, mwen fè, mwen sa yo menm, ou konprann sa m di la, pran plezi a, pran plezi a, se. Mete plezi pou sa w pale de sa. Hein? Mete plezi pou sa w pale. Monchè, sa pa enpòtan pou mwen menm pou le moman kounye a la. Se plezi li ye, bwè byè, ou konprann sa m di la. Pa enpòtan men, pa rete anpil anpil an bann ankò non frè pou Jezi retounen non frè. Men, m ap di w la, e pa tann dat ou konnen bon Jezi ap vini, epi pa konn vini. L ap vini non papa. Sa k gen la mesye, sa k gen la? Oh, oh, sa k gen la sitwayen? Se koze. Nou se de frè. Sa k fè di sa? Ah wè, nou toujou ansanm mesye. Sa k pi wo pase lòt sa? Sa toujou ap fè trip sou nèg mesye. Ah, mwen di vre non, sa vle. Sa monchè, ah monchè, wè pi wo pase w. Ose mwen, fon ti ose mwen. On ti bout nèg tankou misye wi. Fon ti ose mwen, fon ti ose mwen. Ose mwen, ose mwen. Bon, bon, bon. Ah wè. Nou pa di prèt la, pa bezwen ose nou, ou pa di prèt la, Ah monchè, se ose, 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 ose. Bon, ba Oh, ah bon m pi wo pase w monchè. M ta pa pi wo pase w toujou papa. Bon, m deja pi wo pase w, m avè l m pi wo, m natirèlman m pi wo. Gad otè nèg la mesye k ap konpare otè mesye. Ou wè m pi wo, ou wè m pi wo. Otè nèg la tankou son ti grenn diri. Non, sa misye fè, e yon angrè pou yo met anba pye. E pa nou menm k ap fè diskisyon, kite nèg yo bay kiyès ki pi wo. E pa anba pye youn pou yo met angrè non. Mesye nou menm ki jij, bay kiyès ki pi wo, bay kiyès ki pi wo. Bon dayè m pi wo. Ou pi wo? Wi m pi wo. Gad on tenten. Ou te nan diskisyon pou wo? Bon, pa t nan diskisyon pou wo. E pa mande nou mande mesye. Mwen menm avèk misye kiyès ki pi wo? Kiyès ki pi wo? E mwen ak misye wi. Kiyès ki pi wo? Mwen menm avèk misye. Mesye ok. Tanke nou toule de a e de bon zanmi nou ye bagay sa yo. Nou pa vle mete diskisyon. Nou toule de a menm fòs, menm otè. Baz mwen achte figi. Nou deja wè m pi wo pase nèg la, di m pi wo epi pou nèg la. M pi wo pase w monchè. Menm otè, menm otè, menm otè. Bon mesye, twòp diskisyon. Nou de ti makawon ansanm. Mesye bon gate bagay la nèt makawon. Misye merite kou monchè. Li ap di nou makawon. Nou e gout nou gout nou pa monchè. Enben ok, kòm nou pa vle diskisyon paske de zanmi nou sanble ak de jimo men m ba w pi wo. Ok pa gen pwoblèm. Enben ok mesye, men sa n ap fè, vini m di nou. De ti makawon. Ou konn sa n ap fè? Eseye mete angrè anba pye nou.